timoun lè n ap travèse lari, fò n gade anwo anba. Ala ke zouke, zouke. M pale, m pale. M pale, vini, vini. Ou mèt vin jwenn mwen. N'ayez pas peur. Ou wè moun ki pale fransè, m pa pale fransè non. N'ayez pas peur, moi, je suis pas diable, ok? Gade. Timoun, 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 ala, oh, oh. Timoun, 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 lè n ap travèse lari, fò n gade agoch, adwat, ala ke jou, ke jou. Fè m wè w, fè m wè w. Wap. Ann ale. Timoun, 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 lè n ap travèse lari, fò n gade anlè anba. Ala ke jou, ke jou, ke. Ala ke jou, ke jou, ke. Ala ke jou, ke jou, ke. Ala ke jou, ke jou. Ou trè fò, trè trè fò, wi. Se li menm trè fò, mèsi bokou. Mezanmi, donk ou tande se afè Nowèl. M gon timoun lakay mwen k rele Nanpwen bon, m pa fouti wè sa kote l ye menm. E m bezwen l. M fè sot Miyami la, m pote kèk ti bagay nan valiz mwen. M poko ka wè Nanpwen bon, pou m kapab devaste yo. Bondye papa m ey! Gade timoun, jodi a m pote anpil bagay pou nou. Jodi a m pote anpil, nou mèt chita, mèsi bokou. Jodi a m pote anpil bagay pou nou. Ee, kot Nanpwen bon? Pou nou de afè Nowèl, ou pa fouti wè ti boy la non. Qu'est-ce que ça veut dire? Ou wè Nanpwen bon sa m ap fin avè l, li met men sou li. Hum, Bondye nan syèl la pa pran non. Nan men kote ye. Ak zanmi m yo m te ye lòt bò a papa. Bon, lè lekòl rive Nanpwen bon, ou te kay zanmi w, sa w ap fè Nanpwen bon? Oh papa, kòb lekòl la m vin dèyè la. Sa fè kòb lekòl sa? Kounye a timoun kounye a, avan ou pral lekòl pou ba yo kòb lekòl. Men papa sa m ap manje nan lekòl la, m p ap manje, m p ap manje, lè fini papa, tan Nowèl li ye, gen ti jwèt wi papa. Granmoun kouman nan ki afè jwèt ou te ye? Ah men m pa timoun. Konbyen kòb pou m ba w Nanpwen bon? 100 goud. Timoun kounye a eklere anpil. Lè m te jèn timoun, lè m ta pral lekòl, se 2 goud yo ban m wi. Kounye a w mande m 100 goud, kote m pral jwenn 100 goud pou m ba w? Men m p ap jwe, m p ap achte ti jwèt papa, gen ti jwèt devan lekòl la wi, an gen ti jwèt wi. Non mwen bon, m pa konn afè jwèt w ap di, mwen m voye w lekòl. Ou di m epòk Nowèl, pa vre? Se sa nan mwen bon, si m ta ba w yon kòb, ou pa pase, l p ap bon pou mwen avè w non. Paske Pè Nowèl pa sòt, ou tande? Tonton Nowèl ap fè m pase papa, ou konn tonton Nowèl p ap fè m pase. Ou mèt ale. M gen monnen nan men Mari, dam k ap vann marinad devan lekòl ou a. M gen 100 goud nan men l fè l ba ou. Mèsi papa. Ou mèt ale. Ok, ok papa. Ou pase lekòl la, ou nan pwen bon. Non, non, fè m pase papa. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Timoun kounye a vre. Fò ba w yon pakèt kòb pou l al lekòl. Lè m te jèn timoun, e pa konsa bagay la te ye. Fò bay timoun nan 100 goud pou l achte yon pen 5 dola, yon ji, yon bagay sa yo. Pa twò pale. Lè timoun, wè timoun lekòl isit yo pale fransè. Mwen m pa pale fransè. Mwen menm, m pa pale fransè. Men timoun bò isit pale fransè anpil. Ou konprann? Men, mwen nan mwen bon pa m nan se yon timoun. Sa w pral fè la? Woy, woy, a pa se yon ti tan grindo te ye. A pa se yon ti grindo ye. Sa w fè m la? Sa w fè m la? M pa fè w anyen non, yon ti patat pete. Depi m, sa w fè m la m di w. On ti patat toutouni wi. Sa w fè m la? Sa w fè m la? Sa w fè m la? Mete ajenou. Sa w fè m la? Mete ajenou. M pral pale Veronica pou ou. M pral pale, se yon ti grindo ye. M pral pale Veronica pou ou. Si tòchon te jete m, kisa m t ap fè? Talè, sa k gen la a, granmoun? Madam, ou konn sa k pase? Ti zenglendo la pale l byen. Paske, ti zenglendo la sot fè m yon bagay la. Si pa t gen de Bondye, m t ap mouri. Granmoun, ou gen yon mès w ap rele pitit mwen ti zenglendo. Men ti zenglendo dèyè lekòl m voye pitit mwen, men ti zenglendo. Si pa t zenglendo, sa l fè m nan, li pa t ap fè mwen l. Sa l fè w, granmoun? Sa l fè w? E si m pa t konn fè karate, m t ap mouri la. Oh! E bon chans pou ou. Talè ou menm, e pa lekòl m te voye w? E m tou soutire si w ap pale pou ti bay ou a. Paske timoun yo pa ka fè m yon bagay pou m ap bay leson. Sa l fè w granmoun, sa l fè w? Madam, e labouta labouta a sa fè m. Li limen yon bal anba dèyè mwen, pete pow! Si m pa vole, li kraze m wi. Granmoun, ki bal sa? On ti dinamit li pete anba dèyè w la. Afè di mani w ap di m la, afè di mani w ap di m, m pa konnen bagay konsa. Men si m te mouri, sa m ta sa t ap pase? Ou konnen bagay fèt Nwèl fò timoun nan amize l kanmenm. Pale timoun ou an. Ey, talè ou menm, koko granmoun. E pa t lekòl m te voye w? E pase w la, lekòl, e lekòl m te voye w? Al lekòl, e sa m di w, o o. Pale timoun ou an wi. Lè fini granmoun, piga w trete timoun mwen ti zenglendo, men. timoun lekòl m gen. Kouman m fè jwenn grenn dlo a? Si w ta di sa, se ke ou sitirèz. E desanm ki atè, granmoun. Ki atè desanm avè? An pou te tchwe m, te kite tchwe m pou di m kouman desanm nan? Kouman nan pase mwen? Madanm, ou wè lontan mwen menm, lè m te timoun lontan, lè m fè yon dezòd, granmoun kale m, se lapè. Men jounen jodi a, yon timoun fè yon dezòd, m kale l, w ap di m pa. Granmoun ou twò dirab, oke? Ann pale afè bagay granmoun nou pito. Veronica, gen de bagay fò n pale. Mwa desanm rive, epòk Nowèl. E ou konnen m nan kay pou kò m, m pa gen moun pou m fete Nowèl. A granmoun, afè bagay ou nan kay pou kò la.